Allô? Yo, Jess, mais depuis tout à l'heure, je t'appelle, tu réponds pas. Oh, tu vas tellement être saisie, ma belle. Je me suis acheté une robe. Tu vois la robe qu'on avait vue là l'autre fois là? Oh my God, et la robe est trop belle, je te jure. Ben là, avec la carte de crédit de mon père, je ne sais pas. En tout cas, tout ça pour dire, ce soir, ma belle, quand on va aller clubber là, yo, je vais gâter le coin, je te jure. La robe est trop terrible. Judith! Attends une seconde. Judith! Oui! Kote w ye la? Je suis en bas! Ouh, Judith, bon kot eta chanm ou la, Judith, ou anba? Oh, ok, je te rappelle après là. Ok, attends, je vais me débarrasser du verre. Attends. Bon, Judith, dat m ap rele w la, Judith. Mwen m pa ka konprann kòman timoun isi ye konsa, non mwen menm. Papi, tu m'as appelé deux fois. Men mwen m bouke rele w, bon, Judith, ou toujou nan telefòn. Attends, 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 je vais dire bye à Jessica là. Rakwoche telefòn nan, Judith, ban mwen. Attends! M ap pale avè w. Ouais, Jess, je te rappelle après. Bon, ki mòd de timoun sa yo menm? Ouais. Encore le père. En tout cas. Ooh, mezanmi oh, Judith, ou m kòmanse wè m pa menm wè menm pou m gade bagay la. Pou m. Mais pourquoi tu mets pas tes lunettes, papi? Bon, tande non. Ou menm. Sa k sou ou la menm, Judith, m ta renmen konnen rad sa yo. Ki kote w jwenn yo? Mais là, papi, on a le même là, c'est la même chose. Men pa la menm chose. C'est la même chose. Tout janm mwen kouvri. Ben, ça c'est pour homme, ça c'est pour femme. Men kòman timoun isi ye konsa menm? M pa konprann nou, pale m non. Bon, gade mwen menm, m bouke avè w, m ap tout, m ap pimpe w Ayiti al jwenn manman w. Papi, pourquoi tu cries sur moi? Je suis juste à côté de toi, t'es pas capable de me parler normalement. E granmoun mwen ye, m pale jan m vle, mwen k peye kay lan la. Si w santi w granmoun, al lwe kay pa w. Mais les enfants, hein, ils ont pas de problème d'oreille, hein, on entend très bien, on n'a pas besoin qu'on crie sur nous. Gade, ban m gade ti bagay sa yo la. Se mwen menm, tout ti se espesyal. Men, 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 men la, m ap gade tout bagay, e mwen ki pou achte tout ti bagay sa yo pou. Men ji, ti ji Minute Maid yo la, ki an espesyal, pou m achte, m achte pou m ba w bwè. Tout bagay. Isit lan la, se mwen menm ki kriye, se mwen ki reponn, se mwen ki fè tout bagay, ou pa janm tande. Ouais. En tout cas. On sèl bagay, jodi an la, frè Blakata pral vin fè lapriyè, ou konnen nou fèk vin pran kay lan la, pa bò isit, fò kay lan beni. Se kisa? Kòman se kisa? Frè, frè Blackout, bla, ki? Frè Blakata, se li menm ki maestro koral nan legliz la, nan gwoup dòm nan, se li menm ki dyak, l ap vin fè yon priyè pou nou. M pa ta renmen l wè w nan kondisyon sa w ye la. Ah. Al mete rad sou ou pou w ka al bagay. Men Jidit o, ou vle mò, ou sòti pou gate sanm nan kay lan. Ah, papi! W ap bat mwen Jidit. M tande frape. Kounye a pral jwenn ou nan eta w ye la. Men frape wi. Mais j'ai entendu, je t'ai dit, on n'est pas sourds. Ah! Oh, bonsoir Judith. Bonjour. Kòman ou ye? Ça va? Kòman papa w ye? Li la? Ben, il est assis là-bas, là. Kòman w ye la, mon frè? Oh! Kòman si Dye? Monchè, move san m ap fè. Kòman move san? Move san. Pitit la vle touye mwen. Kòman l vle tiye w la? Timoun nan vle touye w. On timoun ou redi, ou voye chache. Manman l Ayiti ap, maten, midi, swa pou ap voye kòb ale, ale, tounen, retou bagay. Men sa li menm nan li vin la, li sòti pou l montre w dega. Timoun nan mete on bout bagay sou li. Mwen menm se pwotestan m ye, lakay mwen tout moun sipoze, vous êtes le sel de la terre, si le sel perd sa saveur. Ebyen Sidye fò w kalme w. Fò w kalme w ok. M kòman frè Blakata kòman w ta vle pou m kalm avèk yon timoun k ap ba w pwoblèm konsa. Si w vle lapè antre nan mezon an fò w kalme w. Se yon ti satan wi. Fò w pa di sa. Men Sidye ou di w konvèti, pa vre? Wi m konvèti. Ou konvèti, ou sipoze chanje vi w. Ok? Ou pa sipoze ap di nenpòt pawòl. Nenpòt pawòl pa sipoze ap sot nan bouch ou. Ah mwen menm m sanlè pou l. M ap achte yon tikè pou li, m pral Ayiti, lè m rive, m ap lage l, m ap tounen tounen. M pase se jwenn li jwenn. E pa de mizè m pa pase pou m jwenn pitit sa pou m fè l antre isi non. Timoun nan ap manke w dega jounen jodi. Mwen konprann ou trè byen. Men kanmenm, Mèsidye, fò s on jenn timoun li ye. Li pa ka abiye menm jan avè w. Wi men, pandansetan, li wè kòman m ye, m konvèti. Lakay la, mon frè, ou p ap bwè anyen, ou p ap pran ti kafe, Oh, li fè cho anpil, m ta bwè yon ti bagay wi. Man, m ap pote yon bagay pou ou. On sèl bagay mwen menm, pa gen timoun isi k ap vin gate san m. Jodi a fò n fè priyè a wi. Fè san toufe m. Fò m fè priyè a pou ou la, pou Letènèl vin la pou l pote benediksyon pou ou. Nèg la di w l konvèti. Ou konprann? Li di w l konvèti, m pa konprann. M pa wè kote l konvèti la non. Paske lè w konvèti, ou sipoze se yon modèl, konprann, kankou Blakata. Modèl. E, bon frè, kòman w wè sè a ye, sè e, e, Sè Dyela, sè Dye, sè Dye, sè, sè, sè Jidlin. Sè, sè Jidlin ki dwe mwen kòb depi syèk dè syèk. Humm. Oh! Kiyès ki fè kafe sa a? Ah men, Jidit k ap depoze. Bon bagay, bon bagay. Jidit wi k ap depoze. Fò bay ti madmwazèl la tan pou l fè yon bon kafe. Wi. Konsa tou l ap fè tout lòt bagay yo. Ah men lè m di w sa, m pase mizè m avè l. Men lè l t Ayiti manman l te ede l, te ap fè l aprann koule kafe. Ok, te gen grèk. Wi, te gen grèk bagay sa yo nan kay la mezanmi, se kounye a w pral di w bezwen twalèt. Bon, frè Mèsidye, m santi vant m ap fè yon ti gougoulonnnen, ou pa ka koute mwen twalèt? Humm. E yè wi mèt kay la vin wè, vin ranje sa la, fò pa, fò pa bagay li non. Non, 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 non. Ou prale ladan li? M pral fè yon ti. Ok, ale nan koulwa a, premye pòt ou jwenn agoch la, pral al antre ladann adwat. Ok, pa gen limyè vè, pa gen limyè wouj, just antre. Ou mèt antre ladann ya. Ok. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. W ap jwenn papye anlè atè etajè a. Ok. Pou yon timoun, pou bagay. Oh Jezi. Timoun nan li pa janm koute w. Ou pale avè l li pa tande. Kou nan talè w ap tande Jidit gen mennaj tou Letènèl. Talè w ap tande Jidit gen mennaj tou. A mwen menm se mwen menm se li tou. Paske mwen menm m ka Bondye m pa ta renmen fè peche men m ap pimpe l Ayiti pou m pa fè yon malè sou li paske m ka fè yon malè rive l mwen menm. E e e e mesye oo pandan pandan frè a a ale lòt dèyè a la sa m ta fè la fò m ta kouri rele ban mwen kouri rele se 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 frè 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 Jean Richard pou frè Jean Richard ka ka kouri wè si la si la bay bagay la pou mwen non m a fè sa aprè m a fè sa aprè. Woo Mèsidye e mouri m tap mouri. Oh ou degaje w. Mouri m tap mouri m te. Ou pa ou pa e Judeline Flite flite pou mwen. Woo bon Mèsidye fò nou fè priyè a wi. Papi sa pu! Ah bebe la rele sa pi. Sak sa pi a? Ah men ou konnen konsa timoun isi ye timoun nan pa gen okenn bagay pou lap Ou pa ba timoun nan levasyon ditou pou l pa kache li pa kache anyen. Sa pi sa pi a li pise nan kabann li toujou pise nan kabann. Bon men ou pa jan wèl la e konsa wi. Anben flite! Bon Judeline vin priye. Bon kote Judeline pa janm vin nan m pral dèyè m pral ti rale zòrèy Judeline dèyè a. Judeline! Se Judith, Judith c'est l'autre, la madame qui te donne l'argent. Wi se vre. Judith! Wi! Vyen, vyen, vyen pou priye. Fò m ale, fò m ale, fò m ale fè priyè. Non, men n ap fè priyè a. Nou avanse la, frè a vini pou l fè priyè avèk nou. M te di w frè Blakata jodi a fè priyè avèk nou. Je dois être là? Wi. E ou nan kay la tou. Nan kay la w ap viv. Si w pa nan kay la, ou pa bezwen la. Men si w konnen w nan kay la w ap viv, ou sipoze la. Frè Mèsidye, ou konnen m gen lòt bagay m ap fè nan legliz la, m pa ka pèdi tan ankò. Mais papi, moi j'avais, j'étais en train de chatter avec des amis là. Oh Letènèl, pitit la an verite, li kòmanse gate san m wi, mon frè. Li kòmanse gate san m wi, mon frè. M pa gen okenn timoun k ap vin gate san m isi non mwen menm. Pa gate san m, pa gate san m. Timoun nan pa anyen, li te la bò kot papa w pou n fè yon benediksyon antre nan kay la. N ap di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Attendez, attendez. Sa l genyen? Il y a un message texte. Gade, gade kote yon timoun li jwenn pou l resevwa mesaj tèks. Èske w wè sa konn fèt nan tan pa nou? C'est bon, papi, papi, c'est bon, c'est bon. Bondye ap toujou desann nan kay la. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. O Senyè Jezi, men antre nan kay sa jodi a Jezi. Poze men w sou pitit fi sa, Mèsidye genyen la Jezi. Nou konnen gen anpil je fikse sou li Senyè. Fè je yo gade l, pou yo pa gade l nan move entansyon Senyè. Beni kay la, li fèk antre nan kay la Jezi. Beni, beni lwaye a, fè l ka peye kay li alè Senyè. O Jezi, alelouya. O Senyè, nou p ap ka rete anpil avè w Senyè, fò n ale. O Jezi, men Mèsidye nan men w, men kay la nan men w, men Jidit la nan men w. O Letènèl, pa kite l met ti bout bagay kout sa yo ankò. O Senyè, l ap agase lemonn. Fè l antre nan.